Nou pote yon ti challenge pou ou jodi an. M pral surprise madanm mwen. E m pral poze l yon kesyon. E kesyon m poze l la, depi l reponn m ap fè l kado 100 dola. Li bon nan matematik, depi se lajan. E nou konnen abò lajan, li pa jwe. Donk, nou pral wè kòman sa ap ye. Ann swiv. Yep. Jodi a n ap fè yon ti challenge. M ap poze w yon kesyon. E si w reponn kesyon an, ou gen 100 dola. Easy! Ok. E nou temwen. Yo fè n kado 1000 dola. M ap bezwen. Oh, oh! Ah, m pa ka bezwen. M pa 1000 dola. Wi, Kaden. Konbyen pou ban mwen pou m gen 100 dola anplis? Yo fè w kado? Yo fè nou kado 1000 dola. Men fò m jwenn 1000 dola, fò m jwenn 100 dola anplis. Konbyen pou ban mwen? Konbyen pou pran? Yo fè nou kado 1000 dola. Yes. Ansanm. Ok. Yo fè nou kado 1000 dola. Yes. Pou nou separe l. Half half. Pou nou separe l, ou sipoze jwenn 500. Ou sipoze jwenn 100 dola anplis. M sipoze jwenn 100 dola anplis ou? Enben ou menm w ap jwenn 400 dola. M ap gen 5, m ap gen 600 dola. Donk, lè w fè 400 dola mwens 600 dola, sa fè 200 dola. Kòman mwens, mwens kòman? Ok, si m gen 400 dola, ou gen 600 dola, e 200 dola m gen anplis ou. Kòman sa? Ok, nou sipoze 1000 dola. Yes. 500 dola, 500 dola pou mwen. Enben nou gen menm valè. Pa vre? Nou gen menm valè. Mwen sipoze gen 100 dola anplis ou. Yep. Ok, so m ap pran 100 dola nan pa w lan, k ap mete sou 500 dola pa m nan fè 600 dola, epi w ap gen 400 dola. Ok, men lè w fè kalkil la kounye a, m gen 400, ou gen 600, sa vle di ou gen 200 dola anplis mwen. Kòman sa? Èske pa, si m gen 400, ou gen 600, konbyen ou gen anplis mwen? Ou gen 200 dola anplis mwen. Non, ou pèdi, non, ou pèdi, non, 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 oh! Non, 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 n ap fè mat, matematik. Ok. Matematik. Ou vle m ba w repons lan? Talè, talè, èske ou vle m ba w repons lan? Non, non, ok, ok, ou gen yon lòt chans. Talè. Ou gen yon chans ankò. Ban m 100 dola. Talè, non. Non, ban m 100 dola. Ou pa ka chifonnen lajan konsa non. Talè. Ban m 100 dola. Non, m ap kenbe 100 dola. E 100 dola m ye. Ok, ok, ok. Wi, sa yo di la gen. Ok, yo ban nou 1000 dola. Yo ban nou 1000 dola. Ou sipoze jwenn 100 dola anplis mwen. Ok, ou gen yon lòt chans. Ou di 400, 600. Donk, lè w fè 400, lè m gen 400, ou gen 600. E 200 dola ou gen anplis mwen. Men ok, m gen 100 dola anplis ou, sa vle di mwen te deja gen 500. Non, ou gen 200 dola anplis mwen. Kiken, pa jwe avè m. Ou vle repons lan? Talè, pa di m pa bezwen repons lan kounya la, nou prale dwat. 1000 dola pou nou toulède a. Kote timer w la ye? M ap ba w yon minit ankò. Talè, m pa nan koze sa. Non, m ap ba w yon minit. 1000 dola. Wi, 1000 dola. 1000 dola. Nou chak la sipoze gen 500. Non, Kiken, pa fè koken. Bebe. Nou sipoze, nou chak la sipoze gen 500. Ba m met timer pou bebe. Si nou chak la sipoze gen 500. M ap met timer pou ou. Kounya la, pou m gen 100 dola anplis ou. Bebe, m ap met timer pou ou. E 600, Keden rete pa pou koken. Oh, m pa nan koze sa avè w. Bebe, ou gen 60 segonn. M pa nan bagay sa, Kiken. 60 segonn. W ap fè koken. Oh, men, inèdtan. Wè, m ba w 2 minit. W ap fè koken. M ba w 2 minit, wè. 2 minit m ba li. Kòman sa? Men w ap fè koken, Kiken. Ah, repons la. Men 100 dola. 100 dola e pou ou li. Yo ban 1000 dola, ou sipoze gen 100 dola anplis mwen. Mwen sipoze gen 100 dola anplis ou. Nou youn sipoze gen 100 dola anplis lòt. Whatever, jan w vle separe la. Men nou youn sipoze gen 100 dola anplis lòt. Men li pi fasil pou ou. Konbyen pou ban m? Konbyen pou pran? Tik tak. Tik tak, tik tak, tik tak. Yon 100 dola fasil konsa, hein? Kilè li la? Ou pa ka di m 700. Si e 700 dola, sa vle di m ap fè madanm mwen kado 100 dola. M pa nan bagay sa, w ap fè koken. W ap fè koken. Si m sipoze gen 100 dola. E ou sipoze ban m repons lan, ki koken m fè la? Ok, w ap fè koken paske m ba w repons lan, ou di non. Ou di non. Men lè w fè repons ou ban mwen, èske lè w gen 400? Lè yon moun gen 400 dola, lòt la gen 600, konbyen l gen anplis? E 200 li gen anplis. Ok, men lè nou, men 1000 dola sa nou sipoze separe li egal ego. Hein? Di m èske nou sipoze separe l egal ego? Repons kesyon an se, ou gen 1000 dola, ou sipoze jwenn 100 dola anplis mwen. 1100 dola. Kedin! M sipoze jwenn 100 dola anplis ou. 30 segond. No, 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 no. Vini ban m ba w repons lan. Ou fè m fache granmaten an, granmaten an. Ap jwe avè m. Ou fè m kòlè wi. Tou broke broke mwen deja, I need money. Ban nou 1000 dola. Pou nou youn jwenn 100 dola anplis lòt, nou sipoze gen 450, ou sipoze gen 550. This is the math. Pou m gen 100 dola anplis ou, wi. Ou sipoze gen 450, ou gen 550. Lè w gen 450, ou mete 100 dola sou li, pa 550 li ba w? Bagay ou a pa make sense, Keke. W ap jwe avè lespri m. Why li pa make sense? Yo ban nou 1000 dola. Yo di nou youn sipoze gen 100 dola anplis lòt. Kisa ki pou pase pou nou gen 100 dola anplis lòt? Sa pou pase pou nou gen 100 dola anplis lòt? So, si yo ban nou 1000 dola, nou te sipoze separe l egal ego, nou chak la t ap gen 500 dola. Kiyès ki te di yo sipoze separe l egal ego? Nou te mande w wi. Non, men règ la. Nou te mande w. Tande, règ la, se ke genyen 100 dola anplis. Ok? Si m ba w 500, m ba w 500, nou gen menm valè. Si m pran 400, tande. Non, ou pa ka, e pa pran w ap pran 100 dola nan. Ou pa vin gen 100 dola anplis mwen, w ap vin gen 200 dola anplis mwen. Lè m pran 400, m ba w 600. Konbyen w gen anplis mwen? Lè m pran 450, m ba w 550.